salye w nan non fòs bawon e nan non Granmèt la. Mwen vin kote w jodi a. Mwen bezwen yon zonbi achte. Se pou ban m fòs, ban m pasay, klète, libète, egalite, fratènite. Pou m kapab jwenn li. E mwen bezwen yon zonbi ki rèd. Mwen pa bezwen sa ki lach. Mwen mande jodi a pou kapab fè m jwenn li, pou ban m pasaj pou m jwenn li. E fòk m ale ansanm avè l. Mwen mande w devan tout bon anj, bon gadyen. Nou mande w satisfaksyon sa jodi a, fòk mwen jwenn li pou m ale avè l. Pa devan mèt van vante. Pa devan mèt bawon lakwa, bawon jedi, bawon vandredi, bawon samdi, bawon se ou menm ki sou biwo a jodi a nou mande w pasay. Jodi a menm, san pran tan, se ke w ka ban m zonbi a pou m ale avè l. Pase bò kòtin ou pa konn nan dan griyen. M mande pou jodi a fò m jwenn zonbi a pou m ale avè l. San bri, san kont, epi san brèf dèle, san reta, nou mande pasay la. A kote nou vle rive a, fòk nou jwenn li pou n ale avè l. Pa devan mèt gran chemen. Pa devan mèt van vante. Nou mande w pasay pa devan mèt sou kriye. Pase pa devan mèt tobout. Nou mande w satisfaksyon. Fòk nou jwenn zonbi a pa devan mèt olicha. Se pou nou ban m zonbi a pou m ale avè l. Se achte m pral achte pou kòb mwen, fòk mwen jwenn li. Anben, jodi a menm, konnen granmoun, sa k bezwen se li k mache. Mwen pa ka jwenn li, mwen oblije mache pou m jwenn li. Men, m pa kwè, pandan m ap pale avè w la, w ap kite m nan nwè. Se pou ban nou, ban m klète, ban m libète, ban m chemen pou m mache. E ke pou m jwenn zonbi a kote m pral achte l la. San bri, san kout. E lè nou vle disparèt avè l, se pou nou disparèt avè l. San pran tan, on sèl kout kle. Paske si n achte, fò nou jwenn li. Menm si te gen rebèl, fèy dous. Menm si tout, menm si yo te voye, menm si zonbi a te rebèl, fèy dous kon siwo pou l mache, pou n ale. Paske nou pa ka kanpe, fòk nou mache. Jodi a mwen vin kote w. Paske lè nou pale, timoun pale, granmoun konprann. Granmoun pale, timoun konprann. Enben nou mande w jodi a, mèt bawon, nou mande w satisfaksyon sa a pou w kapab sekouwe nou adwat kòm agoch. Pou m ka jwenn zonbi a m vin achte a. Ebyen, jan ke m di w la, demen aprè midi, vin resevwa komisyon. Ok. Ou deja jwenn sa nan de ti chèz. M kontan. Malere w ki pa vin peye. Pa responsab. Oh, bòkò tout afè. M pot sèvis pou ou la wi. Kòman l ye? De nèg k ap mande pou ou la epi m pot nèg yo vini pou ou la wi, pou travay pou nèg yo pou mwen. Eskize m. Raboure m ta pral raboure w la. W ap franchi rantre nan lakou tout afè konsa. Enben, se yon sèvis m pote pou ou. Ay di w konnen lari m ye monchè, fò gon jan ou pale avè m. Ou wè, ou wè, ou wè gentan fè nwa. Sa vle di la nan moman sa la, kounye a se bèt m ap chanje wi. Wi e demwazèl ou mèt ale wi. Demen aprè midi, vini kote m. Men m pote sèvis pou ou. Fè yo, fè yo, fè yo, fè yo, fè yo. Ba demwazèl la pase, ou fout tou se ti bouk kabrit ou pa ta di se ti kabrit yo lage yo nan ti bidon. Jere yon ti bagay monchè pou m ka pran nan bout avèk. Enben demwazèl, mwen m potko fè anyen la. Kòm ou gen dyaspora, ou gen lajan, jere l pou mwen non. Non, ba, ou mèt ba li, ou mèt mwen menm. Yeah. Mwen. Enben, bòkò a, mèsi. Enben, ok. Travay pou nèg yo mwen ye. Gade! Kòm nou di zou. Yeah. Mesye dout y ap fè. Pa gen la ti mesye. Nou pa la nan fòm. N ap vire mouda nou sou latè, n ap kale bouda nou, fè bon ti jènjan. Mesye! Ti mesye yo te yo santi bon tankou se kout pete lannwit mwen wi. Non, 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 nou pa bouke byen santi bon men nou pa gen anyen. Nou pa gen anyen, se chèche n ap chèche. Chèche n ap chache. Nou konnen depi nou rive nan lakou pa bò isit, se lapè. Monchè yo pale nou de ou vre. Yo pale nou de ou. Sa k pase? Met nan men m non mesye. Monchè yon bagay kòmsi ekstrèmeman enpòtan m vin jere la. Enpòtan, enpòtan, enpòtan. Monchè ou konnen vil la pyeje. M pa vle ap mache nenpòt ki jan paske ou ka tande yon moun ap mache konsa ou tande blow. Bawon, m ale! E, m konprann nou. Depi lè nou pile tè sa nan lakou sa la, depi devan baryè a, m gentan fin konprann nou, oke? Men mesye m pa konnen, nou te mèt rete a zouboudou. Paske m gen vye bèt yo anwo nan ti gido, jis anwo nan mòn nan, m gon vye chabon ankò. Fò m pase bay yon dife lòt bò a. Eskize, de kisa w vle pale la? W vle pale de randevou? Mwen m pap ka pran randevou non. Non, w ap oblije pran, paske kò a tchoule, kò a tchoule. Depi maten m ap sekle, men kounye a la, ak yon demwazèl m t ap pale. E m gon afè maryaj m ap regle la nan moman an la. Ebyen fò w kite youn pou w pran youn. Ebyen, m oblije, se randevou m ap oblije ban nou pou m al chanje vye bèt yo. Sa w gen la? Ou mèt pale. Sa w gen la? Ou mèt pale. Ok. E demen si Dye ve. Wi, demen si Dye ve, gon kote nou ta prale wi. Ou te sou sa kanmenm? Wi, fò n ale kote a. N a prale a 10 è. Men ba yo randevou pou aprè midi. Enben ok. Demen aprè midi, nou mèt vini kote m mesye. Aprè midi? Aprè midi. Mwen depi 10 è m ap deja la paske mwen sa m ap bezwen mwen m poko vle mouri non mwen menm. Enben pa gen pwoblèm. Demen aprè midi, nou mèt vini kote m paske nou konnen fò m chanje vye bèt yo, se yo ki kenanm. Paske mwen m deja di w sa m gen bezwen deja mwen m a prale. Paske mwen m ka prale la m anvi vini la m pa ka ankò mwen m pran bal m mouri. Pa gen, demen si Dye ve mesye. Ok? Ebyen ok granmoun. Demen tande! Ok ok ok. Kounya m sou ou. Sa w gen? M sou ou kounya. M ap tande w wi. Ki kote w t ale? Ou anvi konnen ki kote m t ale? Shishi ki kote w t ale? M pase m kite w la ansanm avèk Samiana. On ti moman m kite w la m ap mande Samiana pou m ba w. E men w vini vre, lè m gad lòt rad sou ou, men kounya ou pran on pakèt bagay la tchachwal ou mete nan tèt ou. Men chak fren, m pa konprann ou, m pa konprann ou. Ou fin pale? Jape m t ap jape. Ou fin jape? Ou gen kont pou banm wi. Men kòm i deja fè nwa. M al chèche vye bèt yo anwo a. Lè m vini m ap kwaze ansanm ak ou. M konnen w rive. W a sòti ankò. M konnen w rive. M konnen Samiana k rete avè w. M pa konnen si m rete avè w mwen menm. Mache! Mache! Mache fout mwen! Deja fout pèdi lajan m deja. Mache fout ban mwen. Deja fout fè m pèdi lajan m deja. M fò mache twò vit. M deja fout pèdi lajan m deja. Mache! Madi, ban m yon bagay. Nan zòn nan la wi. Nan zòn nan la Bondye rete wi. Si w te ka mennen m ba li t ap pi bon toujou. Pou m mennen w ba Bondye? Wi. Kouman m mennen w ba Bondye a? Nan zòn nan la. Se nan dout ya fè m t achte w wi. M ki dout ya fè sa? Menm si kon dout ya fè a gen bèl ti medam gwo dèyè se vre m te ka kraze anpe. Pou kraze anpe nan yo? Se menm jan tou si lè m te ak Bondye li te konn voye m mennen zonbi ale, m te konn kraze anpil nan yo. M te konn kraze anpil nan yo. Fout mache ban m! Ta fout achte pou lajan m. M ap pèdi lajan m. Mache! Mache fout ban m. M pa prale m. Ou pa prale? Bon mwen prè. Moun sa la tèlman chevòtè. Mache! Mache fout ban m! Mache! Mache fout! Mache ban m! Mache! M pa fè. Mache! Mache! Tande m tande. Se chimè nou ye. Chimè nou ye. Mache ban m, mache, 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 mache pou lajan. Tan ke pou m pa fè bouda w vire lanvè nan vye katye a la, m pa ale apre Dye ankò. Se mache sal jaden m, sal jaden m, ho ho, apre Dye m. Men kounye a la, malpwòpte endijan sot watè nan vye tè m nan. Hein, mwen menm, m pral kay Dye a la, m pral ake prit pou m fè po mouda yo ak piman vire lanvè. Ki dwa yo? Hein? Jaden m nan pa fèt pou endijan. Hein? Oh. Bonswa papa Bondye. Bonswa wi. M wap pale. Wi. Sou katye a m konnen gon bann endijan. Sa yo fè se watè nan vye tè m yo. Hein? M pral kay Djo a la, prispite, piman, pou m fè po mouda yo vire lanvè. Ki fout dwa yo? Sa w genyen? Manman m ki voye m kote w wi. Sa k manman w? Katia. Katia? Wi. Woy! Katia gen gwosè pitit sa? Kibò w te ye? Pòtoprens. Woy! Jan m tande Pòtoprens kòmsi gen bagay k ap fè pèw pèw. Ou vini? M vini. Sa vle di ou kouri pou kòmsi e bagay k ap fè pèw pèw yo? M pa pè bagay sa yo. Men sa gen kwa pitan m tande kòmsi Pòtoprens jan yo di a se moun mouri. Bon isi a pou kòmsi moun t ap mouri. Moun pa janm ba isi a. Se Pòtoprens mwen tande moun ap mouri se pèw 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 pèw. E ou si w ale lòt bò w tande pèw pèw w ap kouri? Woy! Pitan bagay sa yo, mwen menm m pa nan bagay sa yo, bagay sa yo se kout pou dan mwen, batri m bon. Bon bò kò ye, ou ka disparèt wi. Atchè! Pitan bagay pèw pèw sa yo, depi w tande bri a, tout espri ale wi, men kisa l di w menm? Li di pou voye bagay la pou li. Voye bagay la, sa l di w l ye la menm? M pa bezwen site non li. Ban m ti kòb pen an. Ah! Ti kòb pen an. M bliye wi. Di l pou mwen. M prale nan gadjè a. Pita, lè m vini, m ap pote l ba li. Bon, li te di li ap vini san li. Li di bagay sa yo pa vann kredi. Pitan m konnen. M te gen kòb la wi. M te mete l anba tenis mwen an. M al dòmi, nan demen si lè m leve m wè rat manje on bò nan li, e sa k fè m poko ka jwenn li pou m ba li. Men, m prale nan gadjè a la, m pral bat kòk, lè m retounen, m ap fè kòb pou m ka pase ba li. Manm di m pou m vin kote w, men m pa konn pou konbyen kòb non, ou ka di m konbyen kòb? Ta sanble ou pa tande kote. Di l pou mwen, m prale nan gadjè a, lè m tounen, m ap ba li. Paske timoun isi kounya la, yo pa respekte granmoun. E sa m di w. Di l pou mwen, lè m retounen pita, m ap pase ba l ti kòb pen an, oke? Bon, li di bon bòkò e ou pa travay pou. Apre ti m rele. Timoun pa konn nan replike non. Oke? Ou soti Pòtoprens nan bagay baw baw yo pridan wi. Oke? Bon pè yo, menm si sa, menm si apre tou. Pitanm, menm ke m pè yo, al dousman wi. Manman w pa di w kiyès m ye la? Zòn nan se mwen ki mèt li wi. Pwent pwent avè m, se de towo nou ye la wi. Ok? Al dousman. Ok? Al dousman. Al dousman. Bon, ou pè bagay sa, ou di si m tire vye lwa yo w ap gentan pale. Adje. Pitanm, manman w, m gen respè pou li anpil. M pa ta vle se ou menm ki vini nan zòn nan la, nan bouk la, nan kanton an, ki pou vin mete m dozado ak manman w. On komisyon li fè m pase. Ebyen mwen di w konsa, di l pou mwen. Pita, lè m pase, m ap ba l ti kichòy la, m ap repran ankò. Oke? M ap ba li l, m ap repran ankò. Oke? M tande w. Anben oke. Ale. Fè chimen w. Mesye. Kilè, kilè, kilè l te gen gwòsè timoun sa? Atchè. Ebyen oke! Senpleman, jaden m yo, tè m yo, pridan! M p ap fè la non. M ap fè la pito. E pa pou dat non Wilove di m tann li la. E pa pou dat non. E sa k pase menm? E m ak Michel nou te gen randevou m tann li nan kafou a la e m pa janm wè l menm. Sa k pase? E tout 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 kou fò m tann li la e nou te gen randevou ansanm. E randevou sa pa ka pase atè. M tann li la. E yon zòn tèlman pè la, m tèlman pè zòn sa. M pa konn zòn nan, e zòn sa sanble se yon zòn ki pyeje li ye. E m ap tann Michel nan kafou a la fò m jwenn li. Yo Wilove! Yo, sa k ap fèt ti jèn, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Ki bloke m ye? Yo, kòman sa ye, kòman sa ye, kòman sa ye? Poze bro. Yo, e pa frèt m non menn si w wè m ba w yon ti reta menn, paske yo, m mal pou jwenn machin, m mal pou jwenn machin, anplis tou bay blokis menn. Ou konnen sitiyasyon peyi a. Sa m konnen menn, zafè machin nan difisil vre menn. E a pou dat m kanpe la menn, m ap tann ou. Yo, e kòman ou satisfè nan zòn nan menn, paske yo di zòn nan sa chak bagay malfektè menn. Mwen m tèlman pè zòn sa la, men e a pou dat m kanpe la menn. E sa n ap fè, sa n ap fè, n ap tou ale? Men n ap prale. Yo, anpil respè wi frè. Ou konnen ke nan mwen, e an m pran pasyans pou wè nou te gen randevou ansanm. N ap ale menn, n ap ale. Fichi! Sa w fè la? Fanm sa pa pa janm gen mouda chita non. Kounya li ta vin la, li ta do mete vye bannann nan atè. A li kwè chifle. Ay! Wa gon jan tchoule. Bon. Samiana! Samiana! Langyèt! M gon demwazèl ki pral vin kote m la talè la menm. Randevou se randevou. M prèske fin prepare pou li wi. Ban m lage sa yo anndan. Mike kota zonbi Mike. Li ban m. Bon. Aprè m fin jere demwazèl sa la, m gen 2 lòt randevou ankò. Yèreswa m kwaze ansanm avèk Abredye. Men li pa wè m. Nèg sa yo se lajounen pou koresponn ansanm avè yo. Prèt prèt, m ap vin pou nou. Pase kanton an la se mwen ki pou dirije. Gade koze! E pa nèg grann yo sa, bann vòlò, bann salòp, m t ap regle nou. Depi nou wè m fò nou krent. Bann chat. Nou p ap kite yanm, nou p ap kite kann. Ata on pye zaboka m gen li a, nou pa kite. M ap regle nou. An nèg yo p ap kite Sèt fwa si m deside pou yo. Epi, si ou gen chans wi. Enhen, e pou sa w pa vle ale a? M pa prale, yo pa fanm. Alò si w t ale la, e pa ou ki t ap jere jaden an? Sèl fanm ki te pou antre nan jaden an, m te ka kraze yo. Si m achte fanm ba w, w ap rete? M p ap ka rete. M p ap jwenn fanm wòz sa yo ki lòt bò. Ok, ou p ap jwenn fanm wòz sa yo, salopri. Mwen k ap jere nou. Nou gon frekan nan jaden moun. M santi m gen pete. Chen sal sa pa janm pa pete. Nèg sa yo, m gon jwèt m jwe avè yo. M gon jwèt pou m jwe avè nèg s yo. Lè m ap jwe jwèt sa, sèl Bondye k konnen. M pito achte chen pa douzèn, pa sak. Ou pa bezwen fout pale, e si yo fout tande, nèg yo ka nan ranje ap. Se pou yo pale, se pou m pale pou yo tande menm. Mesye, nan zòn sa tout lè yo pa chak zonbi tout lè. Ki bò pou m fè la? M pa konn si pou m kouri, si pou m monte. Ban m ale. Mesye, mesye, gade kilè l ye, gade kilè l ye. Zonbi ap mache sou moun. Bon, pou dat m lavil. Pou dat m lavil, m pa janm wè bagay sa yo rele pou zonbi zonbi a menm non. Gade kilè l ye mesye zonbi ap mache sou moun. Mesye men bòkò sa. Misye sanble ak bòkò djokan fèy wi. Misye sanble ak bòkò djokan fèy. Kwè se pou bagay kann a misye yo nou konn manje yo. Misye vin nan zòn sa la. Si te pou kann a misye yo mesye, mwen m deja mouri. M deja mouri. Pa gen ketchup pou mwen non. E tout kou, tout kou, tout kou fò m ale. Fò m ale. M pa konn si pou m monte, si pou m desann. Afè isi men wout sa. Men, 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 m pa gen kontwòl a Wilove, m pa gen kontwòl a Wilove. Wilove fon bò, m fon bò. E zòn nan nou pa konnen zòn nan menm, m pèdi, m pèdi. Wilove! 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 Mwen m pap ka rete non, e fò m ale, m pa konn zòn nan, fò m ale. Mwen se kote i konn mare kochon i vin mete m la. Lè m t anba m te pi bon. Ni lè m te nan lòt kay, premye kay m te ye a, m te pi bon. Vin mete m menm kot ak kochon. M pa menm konn sa m ye menm, y ap vin mete m kote kochon mesye. Ala nèg frekan papa, m kwè i marye marye m, i mete m kote kochon. Sa w gen w ap babye konsa frè m? Bon ou frekan vre, m kwè i marye marye m, ou vin mete m menm kot ak kochon. Lè m t anba m te pi bon wi. Lè w t anba w te pi bon? E pa frèt non, ou nan siwo kounya. E ou konnen kounya nou pa ka nan diskisyon. Nou pa ka, m ap deplase w la. Ok. M ap deplase w la, men ou konnen, e yèreswa m tèlman fatige, ou konnen m te gen plizyè moun ki vin kote m yèreswa pou m travay pou yo. M te wè sa. Ok. Gen youn de, gen de mesye ki te vini, m ba yo randevou pou jodi a, paske m pa t gentan fè anyen pou yo. M konnen ou gentan gon filbak. Sèke ou gentan konprann kisa ou vin fè. Paske i te fè nwa anpil. Mwen menm m t al anwo nan ti gido, m t al chanje bèt. E m t ap vre chanje bèt yo wi. Men m di, ou pa ka apre marye pou w ap tèlman fatige. Kounye a la, men ou konnen, gen yon demwazèl ki pral vin kote m la talè la. Demwazèl sa, m te gentan di m ap fin prepare tout bagay yo pou li. Monchè m kole nan wout. Zonbi Roodmaël, sa k ap pase la? Gen yon vivan tou pre an la wi. M santi gen yon vivan tou pre an la. Mache! Mache! Sa m ta fè la? Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. M ap kouri wi. M ap kouri pou bandi lavil. M resi malfektè. M ap wè si m avale. Kounya la, solisyon an se wi ye. Kounya m apral pran, m ap pran yon ti bagay nan fòs ou genyen an. W ap di ki fòs? W ap pale de fòs, ki fòs? Non, konnen, sa vle di, pou m ka mete yon bagay sou li, pou li ka gen andirans. Oh. M pa dakò, m pa dakò. Pa vin fè kaka la non, ou wè jan m alèz avè w? Non, m pa dakò. An nou negosye monchè. Andirans lan, andirans lan se pou Samiana. Ou madanm mwen, m pa dakò. E lè m fin marye, kounye a m p ap ka fè yon bèk menm, m p ap ka mize. Fè fout djòl ou la. Ou te di. Ok, m ap fè yon lòt negosyasyon avè w. Depi w dakò, depi w di m men kisa pou m fè, pase mèt Agwe te gentan di m ti sa m ka jere l, e l konnen m ka jere l, men m santi m fèb. Men depi w di m men kisa pou m fè pou m met andirans lan sou li, pi fè, pi fè, m pa konnen si se yon lepè oubyen yon ti blòdè dyaspora m tande a kouri sou vant li. Nan mwa sa menm m ap marye w. M ap marye w ake Samiana. E vre? A. M ap regle tout bagay nèt. M ap envesti tout kòb m genyen. Ou pa konn sa pou fè manzè fè? Si m te konnen m pa t ap mande w. Ok. Men sa pou fè.